Anpil rimè de lanmò Evanjelis Telor. Gen anpil, gen anpil rimè sou lanmò Evanjelis Telor. Èske w te konn Evanjelis Telor, Doktè Jacot? Bon, ankò nou salye tout zanmi entènot, tout zanmi Montréal, tout moun ki fèk branche, non nou se Sè Jacot Prévilus. Wi, frè Telor était un ami à nous, un frère, e nou se yon papa espirityèl, e se nou ki gen privilèj pou n antere l, e le tombeau de frère Telor se sou non pap li ye. Manman. E se nou konn sa n ap pale a. Sa vle di, tonbo frè Telor se sou non paw. Kòman w eksplike sa pou oditè yo ka konprann? Se, nou se yonn nan moun ki te antèt antèman frè Telor. E. Bon ti mami. Se sou non pa m, tonbo an, e pa gen moun ki ka retire non m sou li. Se mwen k siyen, e avèk yon pati, anpil pati kòb pa m pou m antere l. Ok. Men antèman an, selon bri k vin jwenn mwen, ta sanble se ou menm ki te pran chaj antèman Telor. M se yonn nan moun ki te pran chaj antèman Telor paske te gen anpil dezòd. Epi, lòske yonn nan pitit, m pa ta prale. O kòmansman. Alò, ou antre nan antèman an, ou pa pase. Non, non, n ap vini, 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 n ap vini. Men w konnen gen moun, antèman an enpòtan pou yo menm, gen bagay yo pa konnen. Wi, e, bon. Lè nou, lòske yonn nan, de nan pitit yo rele m, yo mande m, Manmi Jakòt, yo tout rele m manman. Manmi Jakòt, ou p ap vini? M di, bon, tout sa pou m te fè nan maladi, m fè l deja, e m p ap antre. Yo di m, woy! Si w pa vini, gen pwoblèm. Li te mèkredi swa. Ok. E antèman t ap fèt ant vandredi oubyen samdi? Ant vandredi ou samdi. Samdi te premye me. Premye me, samdi l te ye. Epi, jedi. Jedi, wi, antèman t ap fèt samdi. Jedi, m achte yon tikè sou plas, jedi. Yo rele m vandredi, vè 10, 11 è. Epi jedi maten, bonè bonè, m antre. Epi, depi m antre, tout bagay chanje. Lè m parèt vrèman vre, lè nou rive, poko gen anyen k fèt. Yo poko konn ki simityè l ap antere. Yo poko konnen òganizatè yo, moun ki te an chèf nan maladi yo, pa t ann akò avèk pitit Telor yo. Paske se yon ekip moun ki parèt, ki pran Telor an fòs, ke mwen m te batay avèk yo tou nan maladi a. Epi nan antèman, yo vin pran pou timoun yo, pou yo pa anyen. Ou konnen lè moun sot nan peyi etranje, epi y ap pran pòz yo. M di nan, sa p ap fèt nan figi m mwen menm. Les enfants de Telor, se yo ki gen dwa deside sa yo vle deside. E mwen, osito ke m antre, mwen reyini ak timoun yo sur place. M di kisa nou vle pou papa nou. Nan maladi nou pa t ka pale, mwen m pa t gen kòb non plis. M pa t ka pale, se moun, se te yon eleman ki rele Gustave, ki te yon chèf, ki t ap koupe rache. Epi m di nan, sa p ap fèt. Men Gustave sa m kwè se Povo nan zòn Povo menm sa misye ye. Menm yo menm. E se la Telor, Telor pran frap mal lan. Wi, se la l pran frap tayè a. Ya, ya. Jiskaske kawotchou l fini. Nan men yo. Yes. E depi m rive, ou konnen, mwen menm, alò m pa yon moun ki twò emab. Moun pa twò renmen m. Paske sa m ap di w la, m ap di w li nan figi w, epi sa k ap fèt lan gen pou l fèt suivant les règles. Ya. E answit, m te toujou an diskisyon avèk mesye sa a, paske mwen menm, m konn Telor, je suis de Gonaïves. Je suis de Gonaïves. Mesye sa a, li konn Telor 3 zan. Imajine w! M fè yon karyè ak Telor. M fè li pantan, mesye se kòb yo vin defann. Mwen menm, je m vin defann l'intégrité de Telor. E m vin defann l'homme de Dieu. E si e pa de gouden ki fè m. Mentnan, m gon karyè avèk frè Telor, m gon karyè nan levanjil. Sè Mama, m gen anpil respè pou li tou. Nou te ansanm. Answit, lè m parèt, kòm m parèt nan antèman an, se la m pran. Epi lòske mwen m parèt mwen menm, li pa t twò an afè avèk mwen, tout moun gen kòb yo nan pòch yo. Te gon lòt eleman, j'ai oublié son nom. Li menm li gon lajan, yo te ba li yon ekip moun ki soti Orlando te ba li, epi mwen m konnen. Epi li menm tou, se mwen l rekonèt paske lòske m te Orlando, lè m te Orlando, mwen menm avèk frè Telor, e se lakay li nou te desann. Se lakay li nou te desann, ensi yonn konnen lòt. Depi l wè m, li di m, woy, men. doktè Jacot? M di wi, se mwen menm. Kòb lan, li di m lajan moun Orlando yo ranmase an, se nan men m li ye. Men te gen yon lòt pastè ki te gentan rele m ki di m entèl ap vini kòb la nan men l. M di ok se byen. Kounye a m di l an nou gade kijan santans lan ye. Mentnan, moun yo pa konnen l, se mwen ki konnen l. Lè l vini, m di l tout sa m fè se li w ap fè. An nou swiv byen wè wi. Gen moun ki sot Boston k ranmase kòb, gen moun ki sot Kanada, gen moun ki sot tout patou. Men yo voye kòb yo bay moun ki soti lòt kote yo. Epi lè yo vini, tout moun kenbe kòb yo nan pòch yo, epi y ap tann pou sèvitè sa ki te gen mama lajan an nan men l lan, pou se li k parèt. E mwen menm m te ranmase yon change, m pa di lapil la, yon change tou. Li nan men m. E m kwè Tanp lan de Letènèl te voye kòb, pastè Macénat tou te voye yon kòb ban mwen pou antèman an. Epi plis lajan mortgage mwen ki te nan men m, lajan sa yo nan men nou, epi nou ansanm. Mentnan, lòske pou nou, pou deside, tout moun ap tann eleman sa a, eleman an la avèk yo, yo pa konnen. Lè m di Gustave, kòman, kisa w ap tann, sa n ap fè? Li di m gon mesye ki gen yon lajan nan men l, se li n ap tann. M di men e kòb ou ranmase pou ovo yo? Sa n ap fè avèk yo? Epi, li di m, bon, se te pou te maladi, m fè, ah, ok. Men eleman an avèk mwen, l pa konnen l. Epi answit, m di eleman an, konn sa k rive, nou p ap dòmi. Nou p ap dòmi, nou p ap dòmi la non. An nou reyini timoun yo, an nou wè sa timoun yo vle dabò. M fè reyinyon avèk 2 premye ti mesye yo, Jackson, e, ah, m bliye non lòt pitit lan wi, Jackson, lòt ti, 2 jimo yo, Lydie, Ruth, David, Ruth avèk David te minè, Lydie, Jackson gen Wedson. Gen Wedson, Jackson, Lydie, Frederica, Ruth avèk David. M reyini tout, m di, kisa nou vle? Kisa nou vle? Yo di, paske diskisyon se te yo te vle pou y al antere Telor Gonayiv. E pa bliye nan simityè de Gonayiv, depi dlo pase Gonayiv, mò monte. Yo pa dakò, timoun yo pa vle. N ap pran yon poz, sè Jacquotte, n ap retounen. N ap retounen pou n bay detay yo. Ok, Bondye beni nou pèp. Tou la, nou oblije, pèp lan bezwen tande koze sur la mort Telor e kiyès Telor te ye. Ebyen, nou antre dirèkteman la a e nou salye Doktè Jacquotte ki bèl e byen an onn ansanm avèk nou pou nou kontinye dyalòg la sou ebyen evanjelis Jacques Joseph. Nou pwolonje plis nan dosye lanmò Telor a, donk ou gentan bay yon kòman ebyen lanmò a se te te gen anpil pwoblèm, ou konnen depi kote gen lajan donk ayayay se se tèt chaje men Kisa w ka di popilasyon de Telor? Kisa w ka eksplike yo de lavi Telor nan kèlke minit? Paske nou tèlman gen bagay pou n di de Telor la, n ap rezime. Kisa w ka di? Paske gen anpil moun ki di, si misye te sèvitè Bondye, jan l mouri an, l pa ta mouri konsa. Bon, ou konnen, e pa tout moun. Bon, ebyen, nou pa konnen. Nou pa konnen. Donk, anpil moun ap pale. Ann ale, Doktè Jacquot, kisa w ka di de lòm yo te rele Joseph Jacques Telor? Bon. Frè T te fèt Gonayiv 4 out 1951 avè tout moun konnen manman l se te yon madan pistach. Machann pistach Ana ki mouri pa dèzane aprè frè Telor fin mouri. E pami predikatè ki pli ekoute nan mond evanjelik la, Telor te yon sèvitè Bondye vivan. E ki pwisamman te itilize pou l te mennen des pécheurs à la repentance. E Bondye te chwazi l pou l te kapab fè de li menm yon vwa ak yon egzanp pou jenerasyon k ap vini an. Answit, Telor preche levanjil a dè santèn de milyon de moun atravè lemond, e plis ke 2 milyon moun touche. E lè l fin mouri, l fè plis enpak. Mentnan, li te aple nan lame de Dye, li te kite metye ebenis li pou l te ka vin devni yon esklav, esklav Bondye, Sa k rele ouvriye san salè e travayè san repo. Estil de vi li avèk èv li te poze de fondasyon nan vi anpil lidè kretyen mond antye, lidè, vrè lidè, moun ki kwè. Gen anpil moun ki te di ke se li te te ekstremis. M pa konsidere Telor te ekstremis. Mwen menm, m konsidere Telor etè le correcteur de l'église. Correcteur des leaders. Des leaders paske anpil dezòd legliz. Telor te le correcteur, Telor te fè yon levanjil pratik. E donk Telor se te pou l te ansenye la Bib d'une façon claire et simple en tant que correcteur d'église. E apwòch ki non sektè li yo te ouvri des portes parmi des chrétiens de toute race, domination diverses. E menm lò antèman Telò, menm pè katolik vin a 50 moun sot Provo. Ayayay, menm pè, menm pè. Pè katolik, m byen regrèt ke m pa t ba l pale paske m pa t konnen si l te la. Se aprè y ap fè m konnen l te la. Epi nèg a bib. Pa vini. Nèg a bib. Pa vini. Manman. Yon prèt katolik soti Provo avèk 50 moun. Tande, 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 Doktè Jacot. Ou wè nan emisyon sa ou bay la la, majorite, anpil nan moun nan fan emisyon sa, se katolik ke yo ye. Yo tande emisyon, yo renmen l e yo deplase pou y al legliz la. Yo di levanjil sa k ap preche la a, yo pa tande l. Donk, alòske nèg a bib Kont li. ap fè fwontyè, ap bay barikad, sa m pa ka konprann li. Yon pè katolik soti Provo a 50 fidèl. 50 fidèl vin nan antèman. Se non an ki, m pa sonje non an, e men m byen regrèt, paske se mwen menm ki te an chaj, mwen di w, se mwen ki fè pwogramasyon, mwen fè tout bagay nan antèman Frè Telò. E m regrèt, se aprè yo di, m al salye l, m di, men, je savais pas si tu étais là. Deplase vin nan antèman Frè Telò avèk 50 moun sot Provo. Yes. Vin nan antèman pou Telò. Ensi, Telò te konsakre pou l te atteindre les intouchables, les démunis, les vieillards, pou l te ansenye les ignorants, e menm pou l te kapab wè espwa levanjil ki repann sou latè, e l te reprimande les incrédules, les pharisiens et les protestantisme ki pa t pratike sa ke Kris te voye a. Ensi, Telò te etidye l, te analize l, te medite, li anseye la parole de Dieu quotidiennement. Se te Telò. Yes, yes. Donk, en d'autres termes, nou ka di Telò était un envoyé de Dieu. Un envoyé de Dieu et principalement mwen, le nom ke m bay Telò, il était le correcteur de l'église. Yeah. M dakò avèk non sa, wi. Le correcteur de l'église. Ann spesifye l toujou, se pa menm correcteur de l'église non. Le correcteur des leaders. Des leaders chrétiens. Des leaders chrétiens. Dezòd. Dezòd, des leaders chrétiens franc-maçons. Yes, yes. Lidè kretyen. Pa manke sa non, pa manke sa non. Se la, bon, mwen menm, mwen menm. Bib la anba yon bra epi yo inisye yon lòt kote. Bon, mwen, je me demande poukisa yo pa mete siy franc-maçon. Sa k fè yo pa vle wè m Boston? Je m'en fous, je garde. Who cares? Se yon rezon, avan Telò mouri, l priye sou mwen anpil. Avan sa mò, dènye fwa m wè l, nou fè 2 zèdtan ansanm. M ap okipe l nan kote l te ye nan Senmak. E li plere sou mwen, m plere sou li men m pa t konn se te se mwen k fè Telò wè pitit li. Yo te prive Telò pou l al wè pitit li. Ayayay, pandan ke l malad. Pandan l malad, yo pa vle Telò wè pitit li. Mwen m parèt, m di yo si l p ap wè pitit li, m ap leve kò a mwen menm. Yes. Men, sè Jakòt, ou konnen maladi Telò a, li, an ta di, Kou fatal lan, li soti an pwovnans de An Provo. Provo. Sa nou rele Providencial. Providencial, Provo. E m konnen l trè byen. Wè. E pa voye monte k ap fèt la. Wi, selon rimè, yo di m se move tretman ke yo bay Telò pandan l al preche. Èske w vle konn kijan Telò mouri? Wi, m pral poze kesyon sa pou oditè yo. Mwen menm m ap di sa. Oditè k ap tande nou la, oditris k ap tande nou la, m toujou repete w li e m ap repete w li maten an. Ou wè nèg tankou m, nèg tankou Telò, nèg tankou Telò, kòm Telò se se mantò lan li ye, se mentò lan li ye, se li menm ki fè wout lan, mete non l devan. Nèg tankou m. Piga w konprann levanjil lan dous pou nou menm jan anpil nèg ap byen woule. Yo di m se movè tretman ke yo bay misye alòske misye te fè maladi sik. Pale nou an detay, Doktè Jacot, kòman bagay lan te ye pou vou. Pastè Dias, M ap di w li e apati de jodi a m ap korije tout rimè k ap fèt sou Telò. E m ap di w egzakteman kijan Telò mouri. M ap di egzakteman kòman frè Telò mouri. Se mwen Jacot Honorat Prévilus k ap di w li. Frè Telò, lè l prale Pwovo, dènye pitit fi li k rele Sè Ruth fè yon rèv pou li. Ruth reve pandan Telò chita sou yon tab. Anpil pastè, anpil moun sou tab lan, y ap fè yon, yo t ap, swa yo ta pral ba yon manje, epi kiyès ki parèt kòm manje, dènye pitit fi li mwen di w, ki fè rèv la. Pitit fi zantray Telò. Ki fè rèv lan, se li k di m ni. Si m manti, m manti aprè l. Li di m ke, Manmi Jakòt, m fè rèv lan, m dòmi, m reve. Lè manje an pral bat epi kiyès yo pote pou manje tèt papa m ki sou tab la. Se menm jan avèk Jan Batis, yo koupe tèt Telò sou tab la. Sa son rèv. Sa ok, se nan vizyon. Rèv, e pa vizyon, rèv. Ok, pitit. Pitit dènye pitit frè Telò k fè l. Ok, sa kòman l rele ankò? Ruth. Ruth. Ok. Lòske l fè rèv la, l al kot papa l, di papa, gade yon rèv m fè. Epi papa kriye, li ap tranble. Papa Telò reflechi, li di papa pa ale non. Epi Li papa di, je suis un envoyé. Alò, fò m di w tou, frè Telor pa moun ki pran konsèy. Non, nou konnen sa, pati sa nou konnen, pou moun ki pa konnen, Telor, m pa konnen si se volim kwayans. Volim kwayans li an, papa. Misye, se yon nèg nan sans sa k tèti. Tèti. Ki tèti. Lè l fin, pit la fin ba l rèv lan, Telor al benyen, li retounen, li wè pit la tris, li lapriyè a pitit lan. Telor pran machin. Pou l ale nan èpòt pou l ale. Pit la ap gade papa k ap prale, li, paske se li k wè sa l wè nan rèv la. Gon bagay ke w wè w eksplike men se ou k wè l. Wè, se ou k santi kò w. Lè papa gade l wè pit la, jan pit la tris, li ale, li retounen. Li fè pit la vin lapriyè avè l. Epi l beni pit la. L ale. An nou di m vin preche Provo. M m vin preche Kanada, Montréal. Men ou menm ou gon legliz Ottawa. Men pou m al Ottawa gon lanmè. Ok? E se pastè k voye pran Telor Provo a, li gon legliz. Se konsa m ka eksplike li, Ottawa. Men pou m al Ottawa, fò m travèse lanmè. Kounye an, li voye Telor nan zòn sa a, Provo, al preche. Men le plan de ces leaders, se pou yo pete fyèl Telor. Sa vle di pandan Telor Provo, an ta di pandan Telor Montréal, si m vle di l konsa, menm pastè a li gen yon lòt asanble ki an di ki Ottawa. Ottawa, men pandan Ottawa fò m travèse lanmè pou m al Ottawa. Se konsa m ka eksplike l. Li tou ap pwofite de Telor. E ou konnen se youn nan bagay Telor sibi anpil. Yo pwofite Telor. Depi nèg yo bezwen fè lajan, yo bezwen ranmase kòb, yo met Telor nan pwogram. Se pa levanjil Telor yo bezwen tande, men pou pèp ka reyini, pou ofrann nan ka bèl, pou ofrann nan ka gra. I don't know about that. Telor viktim de sa. E pa senpleman isi non, menm an Ayiti, menm an Ayiti. Ann ale sèvant. Mentnan, lòske Telor rive nan ti zile an, yo pa bay Telor manje. Wè, se e sa m tande l anpil. Pandan yo pa bay, m ap ba w bagay la de fon an konb. Yo maltrete misye. Yo pa bay Telor manje, Telor fè 8 jou ap preche, li fè sik, li pa manje. Pandan misye pa manje, yo pa ba l manje, li pa byen nouri, li fè sik. Sik la ogmante. Sik la, ou konprann, li yon ti jan. Ya, an dekadans. An dekadans. Lòske li retounen, li rive bak Provo, kounye a yo vin, menm pastè a vin chèche l. Lè yo vin chèche l kounye a la, gon zanmi nou, pou rezon m p ap site non, ki vini. Lòske zanmi an vin pran li, li di, li te toujou rele nou menm ekip sa move. Li di move, move, m grangou wi. Men ou konn Telor, ke yo ba l manje, ke ou met ba l pen, tout bagay. Zanmi an ale, zanmi an ale, li ba l yon boustè. Yon, men avèk sa l fè l lan, li fè bagay la, li met anpil ji, li mete sik, anpil remontan avèk li. Osito ke sèvitè a pran remontan sa a, li gen lontan l pa manje. Li menm se levanjil li l ap preche, l ap danse danse li, ki te mele l, Jezi ka geri li. Mentnan, l al benyen, li sot tonbe. Nan remonte an, remontan an monte sik li. Oubyen l desann sik li sa li an l sot tonbe. Lè l sot tonbe, sèvant lan, ou konnen se Provo, kote l te desann nan, yo tande l tonbe, y al pran l nan twalèt lan, sèvant lan avèk li lopital la. Se yo k mennen l lopital. Lè yo mennen l lopital, yo Alò sa se sèvant la ap eksplike m li menm. Sèvant ki te pran, ki te temwen an. Wi, zanmi pa m, temwen an, se li k ap eksplike m li. Mentnan, yon ekip pastè vini. Yon ekip fake pastè vini, fo pastè vini. Wi, nèg ki te Provo yo. Yo parèt asasen yo parèt. Wi, malveyan yo. Monki yo, malfektè yo parèt. Yo di dam nan, li mèt ale. Mwen Jacotte Honorable Prévilus, m pap deplase. Men dam nan inosan, li pa. Elle est innocente. E pa tout moun ki Jacotte. Elle est innocente. L ale. Lòske li ale, Se yonn nan yo k vin konfese ba li ankò, ki fè l konnen. Yo di l al chèche e kalson, souvètman pou frè a, bagay konsa. Yo vin avèk yon doktè chalatan. Yo bay Telor yon piki. Se yon piki ki paralize misye. Se piki an ki mèsòp brenn ni. Wè. Paske Telor depi lòske sou Li tou antre nan koma. Wè, li bèbè. Mesye yo te konprann. Lòske. Yo te konprann ke sa ta pral ret konsa, chay la ret sou yo, se lè chay la ret sou yo, yonn nan yo konfese, di son chalatan. Paske Provo, lopital Provo, yon moun ki malad se Nassau pou ale, pou jwenn bon lopital, bon medsen. Se yon chalatan ki bay Telor yon piki. Lè yo bay, e pa mwen voye monte k ap di w non, mwen Jakòt k ap di w li. Wi, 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 wi. Selon jan yo ban mwen ripòt la, moun Provo an ki te la bay ripòt la avèk moun ki vin konfese yo. Mentnan, eleman an ki rele Gustave la, sa m ka site non l. Se li menm ki vin pran chaj lè yo wè mouvman an, li vin pran chaj pou li ede. A vrè di li te ede. E l pa t pami yo. Mesye sa pa t pami moun sa yo. Se lè l gade l wè mouvman an, li tande bagay la, li menm li ka pè pale. Mwen menm sa pou m pè. I have nothing to lose. E li pran Telor epi li vin avèk Telor an Ayiti. Tou malad, tou pa janm pale. Mentnan, Lòske Telor antre bèbè malad, se lè sa y ap lopital avèk li agoch, lopital adwat, epi y ap ba l swen. Men avrèdi, frè Gustave te fè on bon travay. Mama, ki te konsidere kòm on pitit adoptif Telor k ap viv Boston, te fè on bon travay. Wi, yo fè bon travay. Yo pran Telor, moun Provo, si te pou pèp Provo an, Telor t ap gen lavi. Men, pou pèp la, men pou pèp la, men pa pou malveyan a viv yo. Sektè sa yo, non. Mentnan, alò, e pa tout pastè Provo non. Ki te nan konplo a. E pa yo tout non. Wi, men gen anpil ladan yo. E nou gen e pa sèl pastè Provo yo tou non. Gen anpil toupatou wi. Wi, gen Kanada la, gen Monreyal la, kote nou ap pale la, gen nèg yo. Èske mwen gen m rankontre ki di m yo menm menm, mwen menm, pastè Jeff ka pale. Tande, je la lis an men mwen. M gen nèg m rankontre la pandan m Kanada la ki di yo menm yo te mete barikad pou Lòske sè. Men yo pa konnen si e pitit Telor m ye non. Lòske sè Flò Moris ap degaje l pou l fè Telor antre isit, retounen jwenn viza l ankò. Se lis la wi senatè an bay avèk anbasad amerikèn pou yo di men ki moun ki bloke Telor wi. Yeah, yeah, se sa. Sa m okouran de li. Menm Ozetazini, se yon lis. M sezi wi. Se yon lis wi de doktè, lig de pastè wi. Majorite moun ki nan lis lan se de pastè ke yo ye. Oh, tande. Se yon lig de pastè ki te bay, ki bloke e viza Telor. M pa pale sa, m pa pale sa m pa konnen non. Non, sa Telor di l, m tande l tou. M pa pale sa m pa konnen non. M di w ki moun ki t ap eseye batay wi. Alafen sou kò l nou pran. Yo, gen youn nan mesye ki rele m ki di m, Doktè Jacquot, retire kò w nan dosye sa a wi. M di ki dosye? Dosye Telor a. M di jiskaske m mouri m p ap retire kò m nan dosye Telor a. Paske nou mechan si nou bloke Telor. Sa Telor fè nou? Se yon pèp. Ou konnen sa ki genyen Doktè Jacquot? Mwen menm men pwoblèm mwen genyen an. Kòm mwen menm m se yon angaje tou, e mwen menm mwen mete m nan batay la. Paske pwoblèm ki genyen an, m pa ka konprann pou ki rezon pou yon nèg ou di m ou se pastè, Bondye rele w. E kite m fè parantèz lan, Telor te di l, m ap fè parantèz lan. E pèp k ap tande la, ou menm k ap tande emisyon, tande byen, yè m t ap pataje sa avèk de twa byeneme pou la maison de l'Eternel. Telor te di l, e m ap repete l kounye a ou menm pou w tande. Gen 3 tip de pastè. Veye pou w konn nan ki pastè w pran. Gen yon pastè yo rele pastè pwofesyonèl. Pastè pwofesyonèl lan se nèg k al lekòl biblik lan, k al nan teyoloji an, ki pran kou an, ki depanse lajan l. Lè l fini, se pou l fè lajan. Se kòmsi l t al nan medsin, li peye lajan l, lè l fini fòk li rantre lajan. E l ap fè tout sa k depan de li pou l rantre lajan. Sa se le pastè pwofesyonèl. Zafè nanm ou, zafè jan w ye, zafè jan w abiye, zafè jan w konpòte w, ou mèt te nan plas la, zafè gad, depi w ka bay kòb. Depi w ka bay kòb. Depi w ka bay. E l sansib pou fidèl. Oh, e l p ap dakò, li p ap dakò predikatè vin preche la sentete. Non, pa gen sa. Li p ap dakò predikatè vin preche la sanktifikasyon. Paske si yo preche mesaj sa, ou p ap ret legliz lan, ou prale. Donk, pastè sa yo veye. I marye moun ki debraye, ou wè moun nan tout tete l, tout bagay, jan w parèt, tout zoom se do. Bienvenue. Men depi genyen lajan. Sa, se son des pasteurs professionnels. Il y a d'autres pasteurs, c'est des pasteurs occasionnels. Okazyonèl la, se de pastè endistri legliz lan t ap byen mache pou yo. Nou di endistri paske gen anpil nèg se biznis legliz lan ye pou yo. Gen anpil nèg legliz lan se biznis li ye pou yo. E nèg yo konn sa e y ap tande l nan zòrèy yo. Donk, anpil nèg legliz lan se biznis, se li k pran swen fanmi, madanm, pitit nèt. Endistri sa tèlman t ap byen mache. Lè nèg sa kounye a vin nan vyeyès li, nan moman de retrèt li, li pa kapab ankò. Madanm lan k son atoufè menm jan ak mari an, lè l gade li wè, ebyen, papa a oubyen pastè an, li an feblès, li pap ka kontinye oubyen l pral mouri, li gentan fè youn nan pitit gason yo. Vit pastè! Kouri al nan lekòl teyoloji. Nou pa Si yo, si y al nan lekòl teyoloji. Wi, gen pa menm gentan al nan lekòl teyoloji. Malgre. E fòm biznis la rete la. Wi, malgre pitit sa a, dega l vann nan legliz avèk jèn fi a, sa pa konsène l. Yo pran pitit lan, yo fè l gentan pran yon seminè si gen chans. Sa pral depan ki ijans ki genyen. Si pa gen chans yo fè pitit gason an ki vin gouvène. Sa se pastè okazyonèl. Se yon okazyon. Donk veye w, lè w pran anba pastè pwofesyonèl, okazyonèl, men ka w, byeneme. E levanjil sa nèg yo pa vle tande. E nou di w nan emisyon Déjeuner spirituel, yo fenk kòmanse tande levanjil la. E n ap ba yo levanjil la. Donk pou tout pastè pwofesyonèl, okazyonèl, pou yo retire kò yo nan liy lan. Bay aple yo. Bay moun ki aple. Twazyèm tip de pastè lan, se pastè vokasyonèl. Ebyen, ki soti nan tèm laten an, ki se apèl, vokasyon, ki gen vokasyon. Pastè vokasyonèl la, w ap wè nèg sa a, afè lajan pa twò enterese l. W ap wè se afè nanm. Nanm, nanm, sa se pastè nanm. Sa se moun Bondye rele. Donk, ouvri zye w, byeneme, pou konnen ki pastè ki kanpe devan w lan. Donk, mwen menm, sè Jakòt, sa m pa ka konprann, Kòman pou yon nèg di m ou se pastè, ou se lidè, kèlkeswa non ou genyen an, ou se responsab, pou tel w ap preche yon levanjil pwòp konsa, pou gen pwoblèm avèk li. Donk, nou konnen pwovèb kreyòl lan, depi ou gen pwoblèm, dlo a mouye w. Dlo a mouye w. Mentnan, lòske Lòlò rive Ayiti, se yo ba l tout tretman li te kab jwenn. Yo fè, wè, wè, wè Gustave met chapo ba devan l. He tried himself, li sitèlman eseye pou l bay mesye sa lavi, pa gen mo, pa gen bouch, ak tout sè Mama, pa gen bouch pou pale. Men te gen twòp dega ki te gentan fèt avèk piki sa a, pastè, moun sa a, chalatan sa a te bay Telor. Yo pa tiye Telor kòmsi m ta di w moun konprann se nan maji, e pa vre. Se pa vre. Se dega. Lòske gon dènye kote apre 12 janvye, lè m rive Ayiti, lè 12 janvye, m kouri al Ayiti pou m konn kot Telor ye. Telor te nan lopital. Mwen konnen m pa fin fwa Ayiti paske m kite Ayiti depi 14 an. M te gen 14 an daj. Lè m al lopital, Epi nan lopital kote l te ye an, pou m antre se te yon lit a vrè di, paske Gustave pa t vle kite m antre, li pa t konn ki moun m ye, li te konn ki moun mwen ye, men toujou di l se yon fi frekan m ye, bagay, m di mwen pa nan, depi w pa dwat w ap wè m frekan. Men depi w dwat, se levanjil m vin preche, e sa k fè m di tout moun aba mari moun, m fè respè m. Depi a laj de 32 zan mari kite m, m gen 52 zan, m gen 53 zan aktyèlman, m fè respè m, m pa kwè nan remaryaj. M fè respè m. Bon, bon. E si vagabon pa ka man ranse avèk mwen. Men gwo dosye ki gen la. Ah nan, ransè, radòtè. Chaje anpil nèg. Tonbe dyab, plonje baka. Anpil nèg, nèg yo, yo kraze fwaye yo. Non, sa son lòt bagay. An nou ret nan Telor. Ebyen, levanjil sa, e li nèg. Se li yo pè a. Wi. E se li pè pastè Boston pè a tou. Tèt chaje. E pa sèl isi, e pastè Boston. Mwen pa vle wè m. M se pastè la pli mal aimé de Boston. Tèt chaje. Men m di w sa on fwa Boston pral pran ratman levanjil. Boston ap aktyèlman pral gon ratman levanjil ladan l. Mentnan, e lòske Telor, lè m di w sèvitè sa pa t vle kite m antre mwen menm, I fight. Epi w wè m ansanm avèk ou, m avèk ou ni nan danje, ni nan lanmò, ni nan maladi. M kanpe tankou s on grenn senk nan goumen, m antre, lè finalman l kite m antre, e pa li kite m antre non, Telor tande vwa m. Telor di, woy, Ja! La menm, li voye yon moun, yonn nan medam yo, vin, m wè medam yo parèt devan lopital la, m antre, m kouri m al sou li. M parèt, ou konnen, yo bay Telor tout swen but gen bagay yo pa t ka fè pou li menm. M vin jwenn li gen yon wound, yon bed sore. Li te gen yon bed sore, li te apèn fin opere l nan bed sore lan, li bagay, m antre, m netwaye l et tout. Apre 12 janvye, lè l sot lopital la, yo mennen l Senmak. Lè l rive se la Senmak. Pwoblèm ke m te gen avèk yo, se paske pitit Telor pa t ka al wè Telor. Sa m batay m fè yo wè l. M goumen, m di non sa p ap fèt. Les enfants de Telor pa ka al wè frè Telor. What the heck is this? Zanmi plis zanmi kanpe pou ta mwen pa t vle kite m antre. M di mesye ban m di nou byen, m ban nou 5 minit pou m antre. Si m pa rantre m fè nou wè m leve Telor kote li ye a. Ann fon kanpe la. N ap kontinye. Ann fè pèp la tande vwa òm sa n ap pale la, Evanjelis Jacques Telor. Paske gen kèk bagay nan vi w si w pa fini l menm o swa de vi w, w ap pase l ankò. Ou sonje nou te gen yon revèy isit te pale nan Egzòd 14. Ces Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus. Oditè, oditris, ou menm k ap tande la, donk gen anpil gwo dosye k kòmanse debake la. Ann ale, kraze telefòn nan pou mwen la kounya la, 514 495 1540. Di m kisa w panse la de sa w tande yo la. Ann ale, m ap fè kèlke apèl rapid, rapid. Èske sa yo ou te konn tande? Mezanmi, telefòn nan ki t ap sone wi, Doktè Jacot. Wi. Bonjou, bon maten, Bondye beni w, ou an onde. Se mwen menm, se mwen menm. Pale avè m, pale avè m. Wi, wi frè ya, tout sa nap di la se tout bagay mwen vécu Ayiti, manmanm te konn pi saj, dous, poul fè nou levasyon nou, lèm pral aprann metye a yon bò frèm, ou konprann, se. Ou konnen gen, gen, ann ale, gen plizyè moun, èske ou tan, dosye sa yo, èske ou te konn tande yo de Telor? Konprann? N ap pran lòt moun. Bon ti Mèsi, mèsi. Mèsi, n ap pran lòt zanmi. Wi, bonjou, bon maten, Bondye beni w. Ay, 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 zanmi sa pa la. Bonjou, bon maten, Bondye beni w, an òd. Bon maten, Pastè Abdias. Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Lè m te tande nouvèl ke se tiye yo tiye evanjelis Telor, mwen menm chak jou m leve m dimanch. Se pa vrè m di o non de letènèl m konnen Bondye pap kite yo tiye sèvitè l la men maten an m kontan paske sèvant lan m salye li li vini lap bay eksplikasyon yo. Ok ebyen nou pran kanpe sou apèl yo la rapid nou pral retounen avèk Doktè Jacquot ann kontinye Doktè Jacquot. Wi paske ou konnen levanjil Telor tap preche an Li te preche yon levanjil kristiko-polinè, yon evanjil katafalikoufatiko-apofatik, yon levanjil ki te anglobe tou lèzòm. Poko, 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 poko. Kote w jwenn tèm sa yo? Kote w jwenn gwosè tèm sa yo? Men mwa, je suis docteur en théologie. Ayayayayayayayayay. M jis pa pète tit mwen doktè paske twòp vagabon ap achte tit doktè. Men, men, tèt chaje, tèt chaje. Se yon radòt ki legliz kounye a. Lè w parèt lè w parèt lopital ou pa wè enfimyè, doktè. Kounye a ou wè tout ransè, tout bouch, tout bip bouch ap pip. Tèt chaje. Moun nan parèt ranse pou tande l doktè. Ah, m pa, m pa kenbe title la, m ou rele m Sè Jacquotte, I'm ok. Ok, ok. I'm ok. Ensi, li te kritike les élites ecclésiastiques, les mercenaires, les mercantiles, les rares de vipères. Ensi predikasyon li te de fason klè e senp. E sa koz ke li te, yo te rayi misye. Yo rayi misye, men pou nou retounen nan maladi l lan, lòske yo mennen l di kote de Sen Mar, se la l mouri, yo pa vle kite moun wè l. Se lòt ki rese bay pou l pa wè l, menm se zanfan. Li te gon sèl pitit ki te ka wè l, se sèl Wedson. M di bon ti monchè, m rale. Wè Bondye sa, Bondye sa tèlman gran. Fò w tande sa Telor ap di la. Pou yon nòt. Sa se lè yo te bloke misye pou l pa antre Etazini an. Wi. Ou konnen nòmalman pwosesis pou al nan konsila fò w pase pa Sogebank pou yo ba w randevou. Enben bagay pa m nan te tèlman prese, li di m pa bezwen pa pase pa Sogebank, antre nan konsila dwat. E m antre nan konsila. Oditè tande wi! Antre nan konsila an, yo gade tout dosye mwen, yo ban m randevou le 4 me a 2 zè de lapremidi. Le 4 me a 2 zè mwen ka, m kite lakay mwen. A mwen 10, konsila sone lakay mwen, di, sa m ap fè lakay toujou? E pandan m rive nan konsila a, yo di m se ou menm ki Joseph Jacques Telor a, yo rele w 3 fwa la wi. Gon mache prese ke m pa rann mwen kont. Epi lè yo fin sèvi tout moun, m wè gon konsil ki parèt, epi l di m, c'est vous monsieur Joseph Jacques Telor? M di oui, c'est moi. Li di, le consul général voulait vous parler. Epi yo fè yon sekirite kondwi m al mennen nan kazye konsil jeneral. Yo mete m chita nan kazye konsil. N ap retounen avèk Doktè Jacquot, nou vle w tande sa pou w ka konprann ebyen kòman bagay la te ye. N ap retounen ak Doktè Jacquot. Ret branche nou pral ba w nimewo telefòn ebyen pou w kapab rele nan radyo a e telefòn pou w tande radyo a. Ret branche nou dabò. M chita toujou. Epi yon lòt moman, m wè yon mesye parèt. Li di, Bonjou, mesye. M di, Bonjou. Li di, Je suis monsieur Mike O'Connor, le consul général de l'ambassade américaine. Mettez-vous par ici, je veux vous parler. Misye chita nan yon chèz, mwen m chita nan lòt chèz la. Li pa fèt fasil. Dayè, se dèyè vit yo pale ak konsil. Men dosye pa m nan, mwen chita fas a fas. Fas a fas. Fas a fas. Fas a fas. Amen. E nou dwa, Bondye gen pou l pwete w prezans li. Tande. That's it. Pa mete okenn rak. Yes, yes, yes. Amen, amen, amen. Nenpòt ti detou fò pap jwenn ak Bondye paske Bondye dwat. Ou wè gen de moun ki konn gon malantandi avèk yon moun poutèt moun nan pa la, e pa ti kas manti l fè. Pale dwat. Menm si moun nan pa la, pale dwat. Pale dwat, sa n pa ka di a. Pale dwat. Pale dwat. Oditè, m bezwen w jis tande kòman misye te fè rejwenn viza a. Apre sa pou n kontinye avèk Doktè Jacot. Misye di, Mesye Telor, Li pa t rejwenn viza. L'immigration américaine a un grand problème avec vous. Li te jwenn. M di, à quel niveau? Anpil moun pa konn sa. Epi li di, Viza ameriken? Vous voyagez trop. Tande. Epi, Oh, non, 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 non. m di, men, Tande, tande. j'ai voyagé vraiment. On m'a souvent invité aux États-Unis dans des conférences, dans des croisades. C'est pour cela que j'ai voyagé si souvent. Epi misye di, Mesye Telor, en moyenne, combien de fois que vous voyagez le mois? Avion. Avion. M di, bon, le mois, souvent, on m'a souvent invité, j'ai voyagé trois fois le mois, j'ai voyagé quatre fois le mois, tout dépend des conférences. Epi li di, à supposer que vous voyagez trois fois le mois, ça vous donne 36 voyages l'an. Ça, c'est trop. Epi li di, Mesye Telor, vous avez un visa 5 ans et multiple. Mais ce visa 5 ans multiple paraît trop faible pour ce type de voyage que vous effectuez. M ap tande l, paske nou menm malere, nou pa t konn si gen plizyè viza. Nou te konnen viza. Malere tankou pastè Abdias yo. Kote n te konn plizyè tip de viza? Infini, l ap enstwi nou en ce qui concerne les différentes natures de visa. Ebyen, konsil la di mwen, yo gen yon viza senp, yo gen yon viza miltip, yo gen yon viza diplomatik, yo gen yon viza relijye. E li di m, pour votre voyage, vous avez besoin d'un visa religieux. Se sa l di m. Epi li di mwen, Mesye Telor, nous allons travailler au consulat pour vous donner un visa religieux. Mais néanmoins, vous avez besoin d'une mission pour vous donner une lettre pour vous sponsoriser. Se sa l di m. E lè l di m sa, bon, m di, men ok, merci beaucoup. Je vais travailler en conséquence. E lè m ap vire, li rele m. Li di, Mesye Telor, je vous donne ma carte personnelle. Li di, kat sa a, m ba ou l, nenpòt lè ou bezwen m nan konsila, ou mèt pase nan pòt nimewo 2, w ap jwenn mwen. Li ban m kat li vrèman. E li di, non, e au verso de la carte, il fallait inscrire le numéro de mon secrétaire. Paske ou pap ka di mwen dwat. Men se pa oubyen sekretè m w ap jwenn mwen nenpòt lè ou vle. Kat la nan valiz mwen la. Ebyen, dan premye tan, m pote. Lè sa Telor se Miami li ye. Kay pastè, pastè legliz batis Miami an, kòman misye rele ankò? Wismy. Non. Wismy Atouris. Atouris, kay pastè Atouris. Trè byen. Lèt sa yo two fèb. Lèt sa se lèt legliz ou preche. Yo bezwen lèt ki kouvri ministè ou. Ebyen ok. M rele yon pastè, epi m di l sa. Epi l di ok, sèvitè n ap travay an konsekans, m konprann nati lèt la, m ap travay. Pastè a, l ap prepare lèt la, pandan l ap prepare lèt la, pou m montre w Bondye sa, tande! E ki fè nou di w aswè a, kot sa Bondye pa ka fè la? Oditè, kot sa Bondye pa ka fè la? Sot fè yon jounen nan Dèlma 17, yon jounen de konsekrasyon avèk jèn yo, priye avè yo, priye pou yo, antre anndan nati jenès la menm. Epi, pandan m sou chè a, m pral tèmine jounen an, li te anviwon setè di swa konsa, epi m tande yon vwa ki di, Kot sa Bondye pa ka fè la? E lè vwa a fin di sa, epi m fini, epi m tèmine, pandan m pral lakay mwen, m jwenn yon sèvitè, li di, Sèvitè, ou konnen pandan w t ap fè sèvis la, m tande yon vwa ki di nan kè m, Kot sa Bondye pa ka fè la? M sezi! E kounye a, lè m rive lakay, m jwenn lèt la soti Orlando pa DHL sou kabann mwen. Yo voye l pou mwen. M di, o bon, si lèt la rantre, m pral nan konsila. Epoutan, gon lòt lèt k al pi rapid. Yo faks lèt sa menm ba konsil la dwat. Non sèlman m ap pote yon lèt bay nan mwen nan katab mwen, gon lèt gentan blayi. E lè m parèt, m wè yo resevwa m nan lòt kazye. Epi konsil la parèt. Li di, Comment allez-vous? Li di, Je suis bien. Li di, Est-ce que vous avez votre passeport avec vous? Li di, Non, mais non, j'ai laissé mon passeport depuis 3 semaines ici. Li di, Je vais le chercher. E konsil la, li ban m yon viza relijye. Li ban m yon viza relijye nan yon premye tan, nan yon dezyèm tan, li pral ban m yon viza enfini. Yon viza k pa renouvle pour toute la durée de ma vie. Se la l pral pèdi viza. Alò m ta renmen si nou pran bagay sa a, pou m pa pran yon viza sa ki mwen parèt pou Bondye, avèk Bondye e nan Bondye. Alò mwen alò m wè limyè sa a, piske se isi a Bondye pèmèt nou vin deplwaye aprè 4 mwa dabsans. E se isi a pòt la louvri a, se isi a antre lib la. E sèvitè a lòt yo la, wè lòt pastè ki di non, bagay yo pa fèt konsa. Wi, bagay yo pa fèt konsa paske nèg yo pran legliz yo pou yo. Bagay yo pap janm fèt konsa. Non, nèg yo asyeje legliz yo, nèg yo se. Ebyen, nou tande koze a. Donk, lòske lèzòm, lòske lèzòm te bloke evanjelis Telor Ozetazini pou l pat antre Ozetazini, Bondye ta pral pase yon volim, ebyen, ki pi wo, Bondye ta pral fè, olye l gen yon viza miltip, se ta pral yon viza relijye. E kote l ta pral debake konntenè levanjil lan, se te lakay pastè Atoriste. Wismy Atoriste. Yeah, m te gen chans a nenpòt 5 repriz preche kay misye renmen levanjil wi. Misye renmen levanjil. Donk, Doktè Jacquot, ann kontinye paske nou rete sèlman la anviwon 14 minit devan nou la, ann di 13 minit menm. Men lè l vin pèdi viza l ankò l pa ka rantre a pastè, kijan l pa pèdi l? Sa ou pa konnen. Kijan l pèdi l? Men kijan l pèdi l? Se yon pastè ki fè l kado yon batri machin. Lè yo ba l batri machin nan, li pa eksplike l sa. Epi li mete batri machin nan nan, li lè sa l t ap preche nan legliz Batis Emanyèl. Tout pa koute nan se moun fè avèk Miami. Miami. Mentnan, li mete batri a nan yon valiz pou ale, li pa konnen. Epi menm nan, se konsa yo vin mete dosye ke li se moun k ap kraze avyon yo. E teworis. Teworis. Kounye a la mesye yo tou pwofite de erè sa a. Epi, se konsa yo mete. Men moun nan k ba l batri an, li konn sa l fè a. Li konn sa l fè a wi. Paske misye gen batri an, li pa konnen, li menm li mete l, li pa di l. Se pou l te di moun yo l gon batri nan valiz la. Men nou menm k ap ranje malèt pou li, se mwen menm ki te konn al ranje malèt pou li kot pastè David Jolicoeur. E m pa wè sa. Se sa m t ap di Papi Telor, non, non, non. Paske, oubyen e te gon lòt sèvitè ankò. Nou te konn ranje malèt li pou li, depi l prale an tout nan nwit lan, se la nou ret avèk li. Daniel Jean Baptiste, mwen menm, frè Telor, nou tout gwoup la, nou toujou menm kote. Ou site yon non la. Byen si se menm ekip lan. Wi, men nèg sa disparèt wi. Li la West Palm Beach. Li la West Palm Beach. He is in West Palm Beach, yes. Il fut un temps te konn al wè yon zanmi m tout tan nan Orlando. Jodi an se pou Telor, demen Fò ou nan emisyon wi. Non, non. Non, mwen pa de Paske, Daniel, ou konnen sa k pase la jodi an? None of my business. Lò, sektè nou an, li mechan anpil. Sektè nou an. Sa l di an manti wi, papa. Sektè nou an bliye èv. Bon, peu importe, se vre. Bon, mwen m pa gen pwoblèm. Men jodi an, ki fè nou pale de David? David peche. Kòman n fè konnen David te peche? Paske Labib di nou, men Bondye padone l. Pou swadizan, ke l vre, ke l pa vre, paske mwen menm poko janm wè avèk Danyèl, ke l vre, ke l pa vre. Pou yon erè yo di ke misye fè, yo krisifye misye. M ka eksplike w fè a byen wi la. M ap vin sou dosye sa a. Se men le type était heureux, c'est lui le révolutionnaire de l'adoration et de la louange. Se nòmal pou le monde entier. Sa son bagay, sa son emisyon totalman diferan. Se sa. Daniel Jean Baptiste est le révolutionnaire de l'adoration et de la louange. Et si le monde des ténèbres, li nòmal pou l frape l. Ban m di w bagay, m pral di w bagay. Non sèlman Daniel te gen tach sa nan men l, pa bliye, se Daniel ki entwodui Telor avèk le groupe Konbatan avèk estaf li an Ayiti. Jodi an, tout tande n ap tande pale de Telor la, te gen yon moun ki te fè wout pou li, te gen yon moun ki te fè pon pou li. Ann ale, ann retounen. Pa bliye Daniel la ankò, paske w ouvri brakèt lan. Se li menm, Sa son lòt emisyon. Petèt mesye ta pale sou li. Se li menm ki mete, ki nan la politik. Se li menm ki fè yo voye Titid ale wi. Sa son m di w son lòt bagay nèt ale wi la. Si m eksplike w li byen wi. Politik lan, paske nèg politik yo, nèg sa yo pa respekte moun menm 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 pa bò isi. Nèg sa yo di nenpòt bagay. Dènyèman, m te bay pèp lan yon konsèy. De koze Martelly gen pou vin jwe isi. M di pèp lan, sispann kraze, brize. Nou pa pral nan batay, pa achte l, pa ale. Mesye, nèg yo fann mwen nan politik wi. Nèg yo tèlman fann mwen, nèg yo di m gen 2 fanm gwòs. Wi, se te konsa. Bon, y ap, gen youn k ap pale avèk mwen, li di m se manbo. Gen youn k ap pale avèk mwen, li di, ou pa konn fi k rele Jakòt la? M di, non, m pa konnen l non. An fè ti Jakòt. Nèg bò isi pa respekte moun ditou, ditou, ditou. Non, non, mwen pa fè politik. Nèg yo trè mal fòme bò isi, an fè paj. Non, m ap pale w de, nan le monde spirituel. Sa, li, nou son lòt. Demen se n ap antre sou, n ap fè yon brakèt sou li. Le monde spirituel, jan Daniel atake le monde spirituel, epi kijan bagay sa vin fèt. Kijan sa fèt pou mwen, pouvwa mesye sa. Anyway, frè te, sèl sa nou ka di w, nan kote frè te antere a, li antere nan l'une des plus grandes cimetières en Haïti, se, kòman yo rele non cimetière sa menm nan? E pa Pak Zila non. E pa Pak Zila, Pak Zila se funeral home. Wi, m konnen. M bliye non an, Sèl sa m siyen ke menm jan Desalin nan tonbo Desalin, moun pa ka antere ladann nan, pa gen moun, e m siyen yon lèt. Yo pa gen dwa ouvri tonbo Telò. Pa gen moun ki ka antere sou tonbo Telò ankò. M kite sa kòm yon moniman. No one has the right. M revoke. M te bay pitit fi li an, li di right sou li menm avèk lòt sèvitè ki t ansanm avèk mwen an. M revoke right, dwa tout moun. M di sa a se pou l rete kòm yon moniman. Yon lè, lè manman Telò te mouri, yo te rele m, m di non m p ap bay li. Se mwen sèl, mwen sèl ki ka siyen l. I'm not giving it. On moun te mèt te enkrimine m, ou mèt te joure m, ou mèt te fè m bagay dayè, m fè on lèt notarye, m pote ale ak paspò m, lè m t ap peye lajan an, se mwen menm avèk sèvitè an, pastè Inès te ede nou anpil tou, pastè Inès Joseph. Nou gon zanmi sou liy la, bay lè a prèske rive, ann ba l chans lan non. Bonjou, Bondye beni w, ann ale rapid, pale avèk nou. Ah ou pa la non ou pa la ou pa la ou tonbe ou tonbe donk nou te vle ede w men ou genlè tonbe bonjou bon maten Bondye beni w pale avèk wi wi se bon ou di sa deja pa gen pwoblèm banm bay yon lòt moun pran chans lan ok se se bon se bon ya Bondye beni w mèsi wi se Jakòt donk nèg sa èske kounya la Bon nou gon lòt moun bann bay chans lan. Bonjou bon maten Bondye beni w ann ale. Bonjour pasteur mwen Bondye beni w. Pale avèk nou. Mwen kontan tande sè Jacotte maten an. Pale pale pale. Mwen pa rekonèt li men mwen kontan tande nou maten an mwen santi mwen beni. Vendredi si Dieu veut wap rekonèt li m pa konnen genlè m pral fè 100 dola a la rantre. Gratis ti cheri. Bon nou menm nou pa preche levanjil a la rantre a se levanjil nanm. Ann ale sèvant mwen pale avèk nou. Wi sa se levanjil pam nan se li map tande maten an mwen kontan anpil poum tande nou Bondye beni nou mwen se sè Edrielien edem priye mwen se yon demandeur d'asile. Ban wi wi ou mèt vendredi vendredi si nap tann ou pou la priyè si Dieu veut nap tann ou nap tann ou bon ann bay yon dènye moun chans lan bonjou bon maten Bondye beni w an nòd. Bonjour. Bonjour, bon maten, Bondye beni w an nòd. Ann ale. Pale avèk mwen, pale avèk mwen. Bonjour Pasteur Jacob. Bonjour, bonjour. Pale avèk nou. Ann ale rapid. Se moun Gonayiv ou ye lang ou pa nan pòch ou Pastè Jacob nou avèw. Antouka Pastè Abdias mwen menm mwen pale nou fò priye anpil. Ou wè modèl bagay sa yo nap di la mezanmi mete anpil priyè wi pou nou gen sekirite Bondye avèk nou fò nou gen m konnen pastè Jacot ni ou menm nou gen Jezi andedan nou ke moun paka fè nou anyen paske pastè Abdias m pral di w yon pawòl ou sonje ke mwen menm male nan nan kri de minwi w te fè a. Gon moun ki rele m, bon se la m sezi de ou. Gon moun ki rele m ki di m mon pwoblèm li tande yo pral revoke on moun nan travay li. M rele w, mwen di w pastè Athias, m ap konfye w on bagay tanpri, m ap ba w non moun nan. Ou di m non, ou pa bezwen ban m non moun nan. Ou di m ou pa bezwen ban m non moun nan, mwen m pral kot Letènèl dirèk. Ou di m al priye ou menm. Ebyen pastè Abdias ou konn sak pase m tèlman sezi moun nan ki te dim sa li relem li dim sa tann mwen se lougawou nou ye m di non se pastè Abdias m te rele m pa menm bal non moun nan ou konnen moun nan ki ta pral òganize sa li ale. Wi van vire van vire. Sèvant Bondye, Bondye beni w. Nou gen yon zanmi entènèt ki sou liy lan ki di nou simetyè la rele Parc du Souvenir. Parc du Souvenir, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Ann ale, Parc du Souvenir. Ann fini rapid paske nou rete sèlman yon minit la pou nou fini. Ann ale. Bye bye. Parc du Souvenir. Se la, men nou sètifye pa gen moun, nou, kòman di w, mwen sele li, no one can remove it, e jiskaske Jezi vini pa gen moun ki gen dwa antere Trè byen. Nou gen yon dènye moun. Ann ale zanmi m, pran sèlman 30 segond. Bondye beni w, ou an onde. 4 68 ans. Je me demande est-ce que vous ne sublimez pas. Je n'ai rien contre le pasteur, je le respecte. J'ai l'impression que le pasteur, ce Telor, c'est un sublimeur. Il a sublimé les gens, il avait dit qu'il avait une maison qui a 30 pièces. 30 pièces. Ok, que Dieu vous bénisse. Bon, m pa konn sa w vle di la. Dèfwa, lè w rele nan emisyon, m pa konprann. M pa konprann sa w vle di a. I don't get it either. Yon mesi, yon kay ki gen 30 pyès, sa pa anyen, hein? 30 pyès pa anyen. Mwen menm, m te konn Bishop Jean Marie Désir, L'église de Dieu de Delmas 17, kay misye te gen anviwon 100 pyès. Donk, sa pa anyen. Ou tande sa m di w la? Men Telor te gen yon mezon 30 pyès, yon mezon 30 pyès kote l te ev, non, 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 non. Sa pa gen anyen pou wè avèk Telor. Non, sa gen pou l wè avèk li, pastè, paske sa mezon, mezon 30 pyès lan, li te konn evre ladan l. Non, men majorite moun ki te lakay Telor, se moun Telor te. Se sa m ap di w wi, li te evre ladan l. E Telor toujou di l nan mesaj li, li pa depanse yon dola pou l konstwi kay. That's it. Se rete, rete, chak fwa yo mete yon etaj sou kay lan pou li. Mezon 30 pyès li an, e pa madanm ni a pitit li. Non, non. Mezon 30 pyès sa yo te pòv, endijan, moun ki sot andeyò k vin lekòl, epi yo pa t peye yon goud, se li k bay tout manje. Se diferans lan. Avèk mezon 5 pyès moun ki rele a, li menm se sèl madanm a pitit li k ladann nan. Nonsense! Donk, ebyen, Doktè Jacquot, ou gen yon minit la devan w pou w ta di pèp la yon dènye mo pou demen si Dye ve. Dènye mo n ap di pou demen si Dye ve, n ap tann yo, nou gen 2 kote n ap ye. An premye lye, n ap kay pastè Alfred, pa sa? Legliz pastè Alfred, pou tout wikenn nan nèt. Legliz pastè Alfred la nan 53 43 rue de Castile, nan Montréal Nord. Answit, n ap ansanm avèk ou menm. Vandredi. Vandredi swa. Nan chire kontra. Nan chire, wi, wi. Ou menm, kèlkeswa dosye ou genyen an vini. Yes, yes. E dosye ou vini. Epi demen, si Dye ve, n ap pale plis sou kongrè fanm k ap gen legliz ou ankò. Yes, yes, yes. E sou abi seksyèl, fanm y ap abize, nou di w, ouvri bouch ou. Nou, ou sa ou genyen ou pa ka pale, pale! Se yon lòt fanm. Bondye beni w, Doktè Jacquot, se te yon plezi pou m te resevwa w nan emisyon Déjeuner Spirituel. Oditè, oditris, non pa m se Pastè Abdias Mizak Jean, nèg konntenè levanjil la, nèg ki pa pè anyen an. Nou pa pè, nou pa pè, nou pa pè. N ap pouse pou pi devan. Donk, fòk laverite preche. Desizyon m, konviksyon m, se pou laverite preche nan Monreyal. E se pou tout moun tande laverite. Nou envite w Kenbe nou nan lapriyè, pandan nou menm n ap kontinye dan lapriyè pou Bondye pèmèt ke vye jou pa nou yo pou n fè yo, lè tanpèt, lè twonpèt pa nou an rive pou l sone, pou nou reponn prezan e pou Mèt lan di nou, bon e fidèl sèvitè, antre isi. Ke Bondye beni w. A demen si Dye ve. Nou kite w nan tout lamen Papa Bondye. Babay. Tomorrow. Gatekeepers, depi nou gen tan n ap mache a midi n ap remonte ankò pou lapriyè Gatekeepers aswè a ankò a 9 è n ap remonte ankò. Bondye beni w. Bòn jounen.